Monchè Yamik ki devan, men li genyen des alliés, li gen de moun ki avè l, pa egzanp, de moun k ap, ki te, bon, senatè Antonio Cheramy menm, alò, li menm pwomèt pou ta pase a yon lòt faz nan mouvman l lan, si, paske lè y ap mande l pou l kanpe, pou l soti deyò, l ap di nèg yo, men vin manyen m, vin manyen m. Sa vle di, se yon mouvman. Si l kontinye, li ka vire o pire. Sa ke nou pa ta swete. Sa k te pase nan chanm bas la avèk Lochard. Vwala, sa ke nou pa ta swete, sa ke nou pa ta swete pou, ne serait-ce pou imaj enstitisyon an ki Sena Repiblik lan, men tou yon senatè de la Repiblik rive nan ta yon pozisyon pou ap mete men, donk se pa ta sa nou swete pou peyi a. Epi, fò n di Evallière Beauplan, li kanpe dèyè sa dèyè pozisyon Antonio Cheramy an. Kidonk, ou nan palman la, ou la, w ap swiv kòman sa ap kontinye? Nou mobilize, Signal FM, gran evenman yo, se toujou nou menm nan tout sa ki a wè ak enfòmasyon nou la, tout sa ki genyen an tèm de chanjman, modifikasyon, tout sa ki genyen nan konsènan seyans sa a jodi a sou vòt bidjè a, enben, oditè Signal FM yo, y ap genyen pou yo okouran. Ebyen ok, mèsi Josué, si gen plis, bon, si gen lòt bagay, w a fè nou konnen. Pa gen pwoblèm Elysée, se yon plezi nou sou plas, n ap swiv dewoulman aktyalite a. Vwala, seyans nan paleman ki dwe konsakre avèk bidjè a, li poko ka fèt, rezon an, senatè Lwès la, Antonio Cheramy, misye kanpe, li kanpe an kwa, li di seyans la p ap fèt paske se yon bidjè anti-pèp, nèg yo gen kòb nan men yo pou kapab vote bidjè sa ke Jovenel Moïse prezante yo nan menm sans avèk depite yo. Kidonk, li rache mikwo nan moman sa, se yon huis clos k ap fèt pou konnen èske seyans lan l ap reprann, kisa k pral fèt, se gwo kesyon k ap poze. Avan jounal la fini, n ap gen lokazyon pou n kapab tounen nan paleman pou n kapab enfòme zanmi oditè Signal FM yo. A kisa l te atann li an? Li te atann li aske Don Kato gen konpòteman sa oswa li te atann li seyans lan pa fèt? Paske fò n di li ekri, li ekri, li pibliye yon tèks kote ke li titre li La loi de finances 2018, 2017, 2018, un coup de poignard dans le dos du peuple haïtien. Sa se yon tèks ke Jean-Marie Junior Salomon li menm li ekri pou kritike. Josué, nou konnen misye bon nan sitasyon. Se nèg li pa janm pale, li pa ralonti sitasyon pou l bay. Nan sa misye t atann li an, li pa bay detay, èske se nan konpòteman Don Kato oswa nan jan seyans lan pa ka fèt la, nan kisa l te atann li an? Alò, li te atann li ke seyans lan li menm li t ap fèt, men li pa t ap kontinye paske genyen anpil moun ki genyen dezakò yo pa rapò avèk pwojè lwa finans 2017, 2018 lan. Donk, lè l di li te atann li a sa, se a sa li fè alizyon, je présume, paske seyans lan la, jan n di l la, Elize, li kòmanse e li pa ka kontinye. Ou di senatè Kato, misye ta rache mikwo nan fèy bouch lòt senatè yo. Men sa k pase, sitiyasyon an se ke nan moman ke yo mande komisyon an, li rekòmande asanble a pou ta tounen bidjè a bay egzekitif lan paske enben li pa reponn avèk yon ansanm de lwa ki te dwe, lwa sou règleman ki te dwe voye, ansanm li pa reponn avèk atant popilasyon an, anpil griyèf sou bidjè a, enben l mande li pwopoze pou ta tounen bidjè a bay egzekitif lan, enben nan moman sa a, enben senatè Antonio Saint-Remy di ben c'est fini, e ke li chire rapò a, li di enben si yo komisyon an mande pou tounen bidjè a, pa gen vòt k ap fèt sou li, ke yo kanpe bidjè a, enben se li chire biwo a. Enben nan moman l ap pale tou, prezidan asanble a Youri Latortue, li mande pou koupe mikwo Antonio Cheramy an, enben yo koupe mikwo a, li menm li desann l al sou bòd la bò kot teknisyen yo, li koupe tout mikwo yo tou pou reponn a prezidan asanble a ki li menm ta mande koupe mikwo nan. Ah, ok. Kidonk, misye ta koupe mikwo yo. Men konbyen senatè ki gen anba la? Èske te gen, te. Tout senatè yo. Se fò n di nan apèl nominal lan, se 19 senatè ki te reponn. Men nan moman seyans la ap dewoule, tout senatè yo, tout 29 senatè yo te reponn prezan. Men konbyen ka de figi ki ka prezante nan sinema k ap fèt nan palman la kounye a, Josué? Alò, sa k ka prezante Elize, si palman, alò, si Sena a, malgre sa k fèt lan la, si Sena a ta vote bidjè a avèk modifikasyon ki genyen ladan l, enben, li ta pase, yo pral voye l nan chanm depite an. Chanm depite a li menm, nou konnen ki ap gen pou l ale an vakans lendi k ap vini la, dezyèm lendi septanm nan. Enben, sa se nou pral nan faz navèt la. Sa k rele navèt la, se lòske, ebyen, lwa li fin vote nan yon chanm, yo voye l nan lòt chanm nan, lòt chanm nan modifye l, li tounen l nan chanm ki te vote deja a, ebyen, yo pral vote l kounye a an dezyèm lekti, yo pral travay sou li. Sa ka rive ke yo remodifye l. Donk, se la navèt la ye. Ebyen, etandone ke genyen depite yo ki pral an vakans, sa ka rive ke premye oktòb lan, si premye oktòb lan li menm li ta gentan rive, ki se ouvèti ane fiskal la, ebyen sa ki ka prezante Elize, n ap di li, se ke genyen yon dekrè ki te pran sou gouvèneman Gérard Latortue an 2005, ki te bay alò posibilite a egzekitif lan pou ta, ebyen, aplike bidjè inisyal la, sètadi jan yo te voye l la a, pou yo ta itilize l konsa. Donk se posibilite sa yo, byenke gen moun ki di tou, yo kapab vote, alò egzekitif lan kapab gen lòt tèz ki fè kwè ke egzekitif lan kapab itilize bidjè ki vote nan chanm depite a, jan l te ye nan chanm depite a, yo kapab itilize l konsa. Donk se ansanm de ka de figi sa yo ki prezante nan kad vòt bidjè a, Elize. Trè byen. E patizan Jovenel Moïse yo, nèg ki favorab pou yo ta vote bidjè a, ki konpòteman yo anndan an? Enben, y ap mande deba, y ap mande deba. Pa egzanp, gen yon senatè o non de Louis k ap di, bon wi, sa se konpòtman senatè Lwès. E jan youn nan senatris li di non, senatè Lwès lan, alò, depatman Lwès la gen 3 senatè, fò n di tou, e gen de senatè ki pa janm pale, ou pa janm konn wè yo ap pale, ap patisipe ni nan deba, e ni ap fè deklarasyon, eksetera. Men fò n wè jodi a la, yo ti jan estomake pa rapò ak konpòteman senatè Antonio Cheramy an. Se nan moman sa a yo pale, se nan moman sa a y ap kritike konpòteman an ki, daprè yo, pa ta byen. Gen moun k ap kritike tou, yo di, bon, gen lòt senatè k ap kritike, pa youn nan gwoup majoritè a k ap di, bon, yo sot fè Antonio Cheramy, gwoup minoritè a te fè 1 an la y ap fè lajan sou peyi a, donk yo pa ta dwe vin kanpe konsa jodi a, eksetera, eksetera. Donk se yon gè, donk polemik ant pouvwa k te la a, e tranzisyon an, moun ki t ap sipòte l avèk moun sila yo ki yo menm kanpe dèyè pouvwa an plas la, ki gen nan tèt li Jovenel Moïse, Elize. E kidonk, gen posiblite, Josué, pou seyans la kontinye? Ben, kòm etan done ke yo pran yon huis clos kounya, yo pral pale avèk Antonio Cheramy, men fò n raple li sa l te di, huis clos pa huis clos, menm mouvman l ap pran la a, menm mouvman l antame a, l ap kontinye. E kesyon bare vòlè, rele o skandal ke bidjè sa a li menm li pa dwe vote jodi a, Elize, li te pwomèt. Èske konpòteman Don Kato a kapab anpeche seyans lan fèt? Èske pa gen yon lwa nan palman ki ta di yon senatè konsa ki pa ka fè deba, se gwo ponyèt l ap fè, èske yo pa ka rale zòrèy li tou piti met deyò pou seyans lan kontinye? Pa gen sa menm? Non, non, chak senatè gen menm dwa. Chak senatè gen menm dwa. Règleman enteryè lan, li prevwa dè sanksyon. Li prevwa dè sanksyon pou senatè ki ta pètibe seyans, pou senatè ki ta, ben, pa respekte otorite prezidan, men de la a mete deyò, non, chak senatè genyen menm dwa, Elize. Non, mwen, sa n bezwen konnen, José, kòm etan lòm palman, ou konn tout aktyalite a nan palman, e gen popilasyon an, gen moun k ap di m poze w kesyon sa, ki posiblite k genyen si Don Kato kenbe menm konpòteman sa, koupe mikwo, pouse senatè, pou seyans lan fèt? Èske si l konsa, seyans lan ap tou pa fèt otomatikman? Èske se sa l ye? E seyans lan la, li pa sou wout pou l kontinye. Fò n di, se Antonio Cheramy ki devan. Men li genyen des alliés, li gen de moun ki avè l. Pa egzanp, de moun k ap, ki se, bon, senatè Antonio Cheramy menm, alò, li menm pwomèt pou ta pase a yon lòt faz nan mouvman l lan. Si, paske lè y ap mande l pou l kanpe, pou l soti deyò, l ap di nèg yo, men vin manyen m, vin manyen m. Sa vle di, se yon mouvman, si l kontinye, li ka vire o pire. Sa ke nou pa ta swete. Sa k te pase nan chanm bas la avèk Lochard. Vwala, sa ke nou pa ta swete, sa ke nou pa ta swete pou, ne serait-ce pou imaj enstitisyon an ki Sena Repiblik lan, men tou yon senatè de la Repiblik rive nan ta yon pozisyon pou ap mete men, donk se pa ta sa nou swete pou peyi a. Epi, fò n di Emmanuel Beauplan, li kanpe dèyè sa, dèyè pozisyon Antonio Cheramy an. Kidonk, ou nan palman la, ou la, w ap swiv kòman sa ap kontinye? Nou mobilize, Signal FM, gran evènman yo se toujou nou menm nan tout sa ki a wè ak enfòmasyon nou la, tout sa ki genyen an tèm de chanjman, modifikasyon, tout sa ki genyen nan konsènan seyans sa a jodi a sou vòt bidjè a, enben oditè Signal FM yo y ap genyen pou yo okouran. Enben oke, mèsi Josué, si gen plis, bon, si gen lòt bagay, w a fè nou konnen. Pa gen pwoblèm Elysée, se yon plezi nou sou plas n ap swiv dewoulman aktyalite a. Vwala, seyans nan paleman ki dwe konsakre avèk bidjè a, li poko ka fèt, rezon an, senatè Lwès la, Antonio Cheramy, misye kanpe, li kanpe an kwa, l di seyans la p ap fèt paske se yon bidjè anti-pèp, nèg yo gen kòb nan men yo pou kapab vote bidjè sa ke Jovenel Moïse prezante yo nan menm sans avèk depite yo. Kidonk, li rache mikwo nan moman sa, se yon huis clos k ap fèt pou konnen èske seyans lan l ap reprann, kisa k pral fèt, se gwo kesyon k ap poze. Avan jounal la fini, n ap gen lokazyon pou n kapab tounen nan paleman pou n kapab enfòme zanmi oditè Signal FM yo. Se Antonio Cheramy ki devan, men li genyen des alliés, li gen de moun ki avè l. Pa egzanp, de moun k ap, ki te, bon, senatè Antonio Cheramy menm, alò, li menm pwomèt pou ta pase a yon lòt faz nan mouvman l lan. Si, paske lè y ap mande l pou l kanpe, pou l soti deyò, l ap di nèg yo, men vin manyen m, vin manyen m. Sa vle di, se yon mouvman, si l kontinye, li ka vire o pire. Sa ke nou pa ta swete. Sa k te pase nan chanm bas la avèk René Lochard. Vwala, sa ke nou pa ta swete, sa ke nou pa ta swete pou, ne serait-ce pou imaj enstitisyon an ki Sena Repiblik lan, men tou yon senatè de la Repiblik rive nan ta yon pozisyon pou ap mete men, donk se pa ta sa nou swete pou peyi a. Epi, fò n di Emmanuel Beauplan, li kanpe dèyè sa, dèyè pozisyon Antonio Cheramy an. Kidonk, ou nan palman la, ou la, w ap swiv kòman sa ap kontinye? Nou mobilize, Signal FM, gran evènman yo, se toujou nou menm nan tout sa ki a wè ak enfòmasyon nou la, tout sa ki genyen an tèm de chanjman, modifikasyon, tout sa ki genyen. Tou, yon senatè de la Repiblik rive nan ta yon pozisyon pou ap mete men, donk se pa ta sa nou swete pou peyi a. Epi, fò n di Emmanuel Beauplan, li kanpe dèyè sa, dèyè pozisyon Antonio Cheramy an. Kidonk, ou nan palman la, ou la, w ap swiv kòman sa ap kontinye? Nou mobilize, Signal FM, gran evènman yo, se toujou nou menm nan tout sa ki a wè ak enfòmasyon nou la, tout sa ki genyen an tèm de chanjman, modifikasyon, tout sa ki genyen nan konsènan seyans sa a jodi a sou vòt bidjè a, enben, oditè Signal FM yo, y ap genyen pou yo okouran. Enben ok, mèsi Josué, si gen plis, bon, si gen lòt bagay, w a fè nou konnen. Pa gen pwoblèm Elysée, se yon plezi nou sou plas, n ap swiv dewoulman aktyalite a. Vwala, seyans nan paleman ki dwe konsakre avèk bidjè a, li poko ka fèt, rezon an, senatè Lwès la, Antonio Cheramy, misye kanpe, li kanpe an kwa, l di seyans la p ap fèt paske se yon bidjè anti-pèp, nèg yo gen kòb nan men yo pou kapab vote bidjè sa ke Jovenel Moïse prezante yo nan menm sans avèk depite yo. Kidonk, li rache mikwo nan moman sa, se yon huis clos k ap fèt pou konnen èske seyans lan l ap reprann, kisa k pral fèt, se gwo kesyon k ap poze. Avan jounal la fini, n ap gen lokazyon pou n kapab tounen nan paleman pou n kapab enfòme zanmi oditè Signal FM yo. A kisa l te atann li an? Li te atann li aske Don Kato gen konpòteman sa oswa li te atann li seyans lan pa fèt? Paske fò n di li ekri, li ekri, li pibliye yon tèks kote ke li titre li, La loi de finances 2018, 2017, 2018, un coup de poignard dans le dos du peuple haïtien. Sa se yon tèks ke Jean Marie Junior Salomon li menm li ekri pou kritike. Josué, nou konnen misye bon nan sitasyon. Se nèg li pa janm pale, li pa ralonti sitasyon pou l bay. Nan sa misye t ap tann li an, li pa bay detay, èske se nan konpòteman Don Kato oswa nan jan seyans la pa ka fèt la, nan kisa l te atann li an? Alò, se li te atann li ke seyans lan li menm li t ap fèt, men li pa t ap kontinye paske genyen anpil moun ki genyen dezakò yo pa rapò avèk pwojè lwa finans 2017, 2018 lan. Donk, lè l di li te atann li a sa, se a sa li fè alizyon, je présume, paske seyans lan la, jan n di l la, Elize, li kòmanse e li pa ka kontinye. Ou di senatè Kato, misye ta rache mikwo nan fèy bouch lòt senatè yo. Alò, men sa k pase, sitiyasyon an se ke nan moman ke yo mande komisyon an, li rekòmande asanble a pou ta tounen bidjè a bay egzekitif lan paske, enben, li pa reponn avèk yon ansanm de lwa ki te dwe, lwa sou règleman ki te dwe voye, ansanm li pa reponn avèk atant popilasyon an, anpil griyèf sou bidjè a, enben, l mande, li pwopoze pou ta tounen bidjè a bay egzekitif lan, enben, nan moman sa a, enben, senatè Antonio Saint-Remy di, ben, c'est fini, li ta, ben, pa respekte otorite prezidan, men de la a mete deyò, non, chak senatè genyen menm dwa, Elize. Non, mwen, sa n bezwen konnen, Josué, kòm etan lòm palman, ou konn tout aktyalite a nan palman, e gen popilasyon an, gen moun k ap di m poze w kesyon sa, ki posiblite k genyen si Don Kato kenbe menm konpòteman sa, koupe mikwo, pouse senatè, pou seyans lan fèt? Èske si l konsa, seyans lan ap tou pa fèt otomatikman? Èske se sa l ye? E seyans lan la, li pa sou wout pou l kontinye. Fò n di, se Antonio Saint-Remy ki devan. Men li genyen des alliés, li gen de moun ki avè l. Pa egzanp, de moun k ap, ki, bon, senatè Antonio Saint-Remy menm, alò, li menm pwomèt pou ta pase a yon lòt faz nan mouvman l lan. Si, paske lè y ap mande l pou l kanpe, pou l soti deyò, l ap di nèg yo, men vin manyen m, vin manyen m. Sa vle di, se yon mouvman. Si l kontinye, li ka vire o pire. Sa ke nou pa ta swete. Sa k te pase nan chanm bas la avèk René Lochard. Vwala, sa ke nou pa ta swete, sa ke nou pa ta swete pou, ne serait-ce pou imaj enstitisyon an ki Sena Repiblik lan, men tou yon senatè de la Repiblik rive nan ta yon pozisyon pou ap mete men, donk se pa ta sa nou swete pou peyi a. Epi, fò n di Evallière Beauplan, li kanpe dèyè sa, dèyè pozisyon Antonio Saint-Remy an. Kidonk, ou nan palman la, ou la, w ap swiv kòman sa ap kontinye? Nou mobilize, Signal FM, gran evènman yo, se toujou nou menm nan tout sa ki a wè ak enfòmasyon nou la, tout sa ki genyen an tèm de chanjman, modifikasyon, tout sa ki genyen nan konsènan seyans sa a jodi a sou vòt bidjè a, enben, oditè Signal FM yo, y ap genyen pou yo okouran. Enben ok, mèsi Josué, si gen plis, bon, si gen lòt bagay, w a fè nou konnen. Pa gen pwoblèm Elize, se yon plezi, nou sou plas, n ap swiv dewoulman aktyalite a. Vwala, seyans nan paleman ki dwe konsakre avèk bidjè a, li poko ka fèt, rezon an, senatè Lwès la, Antonio Cheramy, misye kanpe, li kanpe an kwa, l di seyans la p ap fèt paske se yon bidjè anti-pèp, nèg yo gen kòb nan men yo pou kapab vote bidjè sa ke Jovenel Moïse prezante yo nan menm sans avèk depite yo. Kidonk, li rache mikwo nan moman sa, se yon huis clos k ap fèt pou konnen èske seyans lan la pou reprann, kisa k pral fèt, se gwo kesyon k ap poze. Avan jounal la fini, n ap gen lokazyon pou n kapab tounen nan paleman pou n kapab enfòme zanmi oditè Signal FM yo. Pozisyon pou ap mete men, donk se pa ta sa n swete pou peyi a. Epi, fò n di Evallière Beauplan, li kanpe dèyè sa, dèyè pozisyon Antonio Saint-Remy an. Kidonk, ou nan palman la, ou la, w ap swiv kòman sa ap kontinye? Nou mobilize, Signal FM, gran evènman yo, se toujou nou menm nan tout sa ki a wè ak enfòmasyon nou la, tout sa ki genyen an tèm de chanjman, modifikasyon, tout sa ki genyen nan konsènan seyans sa a jodi a sou vòt bidjè a, enben, oditè Signal FM yo, y ap genyen pou yo okouran. Enben ok, mèsi Josué, si gen plis, bon, si gen lòt bagay, w a fè nou konnen. Pa gen pwoblèm, Elize, se yon plezi, nou sou plas, n ap swiv dewoulman aktyalite a. Vwala, seyans nan paleman ki dwe konsakre avèk bidjè a, li poko ka fèt, rezon an, senatè Lwès la, Antonio Cheramy, misye kanpe, li kanpe an kwa, li di seyans la p ap fèt paske se yon bidjè anti-pèp, nèg yo gen kòb nan men yo pou kapab vote bidjè sa ke Jovenel Moïse prezante yo nan menm sans avèk depite yo. Kidonk, li rache mikwo nan moman sa, se yon huis clos k ap fèt pou konnen èske seyans lan la pou reprann, kisa k pral fèt, se gwo kesyon k ap poze. Avan jounal la fini, n ap gen lokazyon pou n kapab tounen nan paleman pou n kapab enfòme zanmi oditè Signal FM yo. A kisa l te atann li an? Li te atann li aske Don Kato gen konpòteman sa oswa li te atann li seyans lan pa fèt? Paske fò n di li ekri, li ekri, li pibliye yon tèks kote ke li titre li La loi de finances 2018, 2017, 2018, un coup de poignard dans le dos du peuple haïtien. Sa se yon tèks ke Jean Marie Junior Salomon li menm li ekri pou kritike. Wi, Josué, nou konnen misye bon nan sitasyon. Se nèg li pa janm pale, li pa ralonti sitasyon pou l bay. Nan sa misye t atann li an, li pa bay detay, èske se nan konpòteman Don Kato oswa nan jan seyans lan pa ka fèt la, nan kisa l te atann li an? Alò, se li te atann li ke seyans lan li menm li t ap fèt, men li pa t ap kontinye paske genyen anpil moun ki genyen dezakò yo pa rapò avèk pwojè lwa finans 2017, 2018 lan. Donk, lè l di li te atann li a sa, se a sa li fè alizyon, je présume, paske seyans lan la, jan n di l la, Elize, li kòmanse e li pa ka kontinye. Ou di senatè Kato, misye ta rache mikwo nan fèy bouch lòt senatè yo. Alò, men sa k pase, sitiyasyon an se ke nan moman ke yo mande komisyon an, li rekòmande asanble a pou ta tounen bidjè a bay egzekitif lan paske, enben, li pa reponn avèk yon ansanm de lwa ki te dwe, lwa sou règleman ki te dwe voye, ansanm li pa reponn avèk atant popilasyon an, anpil griyèf sou bidjè a, enben, l mande, li pwopoze pou ta tounen bidjè a bay egzekitif lan, enben, nan moman sa a, enben, senatè Antonio Cheramy di, ben, c'est fini, e ke li chire rapò a, li di, enben.